Nan sitiyasyon sa ke w twouve w la, ou bezwen yon moun ki pou soutni w. Jis kite kè w gide w. Ann ale non. Yo, si se pa ou menm, m pa ta tcheke demwazèl la ankò non, papa. Mwen sa m di w sa, man. Yo, gade, gade. Ou wè sa m t ap di w la, ou wè m gen rezon kounya? Ou wè sa m t ap di w, m gen rezon kounya? Yo, konn sa n ap fè? Nou p ap rive. M ap fè videyo a. Videyo a m ap fè. Talè, talè, talè. Ou wè m gen rezon kounya? Ou wè m gen rezon kounya men? Yo, franchman m sezi pa. Yo, nan gentan pale ande men. Monchè, ou konnen se gran frè m ou ye, gen kèk ti bagay k ap pase, m t anvi mete w Mete m alèz, pale avèk mwen menn, sa k pase menm? Ou sonje ti demwazèl ki toujou ap pase sou katye a, m toujou ap pale ansanm avè l men ki pa twò fokis reponn mwen an? Ki demwazèl? Dadou, monchè. Tonton, m gen yon bagay k ap trakase m, m anvi di w. Pale avè m pitit fi m, kisa w gen? Ou gen yon pwoblèm? Sa k pase? Tonton, ban m yon ti tan, ban m yon ti tan pou m eksplike w. Mete w alèz, rilaks ou. Paske nou gen tout tan nou la pou nou pale. Ah, ok tonton. Ou konnen ti jenòm mwen an, Shiny? Wi, m raple m wi. Ebyen, sa k pase? Li malad? Li gen pwoblèm? Depi kèk jou, m te santi yon ti mal alèz, m te santi kèk ti sentom. M t ap swiv anvan, avan m te mete w alèz. M te deside al lopital. Lè m rive, yo te fè yon tès gwosès pou mwen. Se lè sa m ap vin aprann ke m pral pote yon bebe. Ou ansent Dadou? Oh, ou bon sou li menn. Wi. Pou m byen di w, pa fòseman sa. Men, pou fason li reponn mwen kounya, m ka di bagay yo plis amelyore ke jan yo te ye avan. Oh, felisitasyon mon pote. Ah, m kontan sa wi menn. Men, vin gon pwoblèm. Demwazèl la rive ansent, bro. Bon, se tout bagay sa yo ki gentan fèt dèyè do m la menn. Ou t ap kache m, ou t ap fè m sekrè. Ah monchè frè m, se mwen k ap di w. Kite m di w. Demwazèl la ansent, men se pa pou mwen baz. Oh, Skinny, ou fou menn! Bon, bon, m ret kwè sa pa pwoblèm paske m te deja rekonèt jenòm nan. Donk, kòman sa pase? Ke li pran responsabilite l. Tonton, m renmen l anpil. Men, lè m rele l pou m bay nouvèl la, tonton, m panse sa ta pral fè l byen, tonton. Li di m, chèche papa pitit mwen. Kòman li di w chèche papa pitit ou a? Ou kwè li pa t lèd devan ni papa pitit la, ni devan je sosyete a, menn? What the fuck de sosyete w ap pale m la, menn? Yo, okipe pitit pa dous non Skinny, menn. Se ou k pral okipe, se mwen k renmen, se mwen k ap okipe pitit la, wi. An se ou k okipe pitit la, menn. Yo, enben, ok, degaje w, frè m. Monchè, Pa gen anyen m ap di w ankò. M te rele w akoz se gran frè m ou ye, m panse ou ta ka ban m yon konsèy, men la ou debòde, frè m. Ki konsèy ou vle m ba w la ankò, papa? Ki konsèy, yo? Yo, ou gentan fè m pa anvi rete bò kote w, menn. Oh. Pa fè sa, monchè. Yo, yo, antouka, Skinny malè, tande, papa. Wi, tonton, jan m di w la. E pa avè w li te ye? Wi, pandansetan, tonton, ou konnen m pa gen lòt moun sou li, di m chèche papa pitit mwen, m pa konn sa m pral fè pou sa. Ou pa bezwen di anyen ankò. Fòk mwen chèche konnen kote li ye, mwen menm fò m pale avè l. Paske se li m te konnen, se li m konnen ou te genyen kòm mennaj. Kòman ou ansent pou li epi di chèche papa pitit li a? Fòk m rejwenn misye pou m konnen kòman li fè di w chèche papa pitit ou a. Dayè, manman w pa la, papa w pa la, se mwen kòm tonton w ki responsab ou. Dadou, m ap jere sa, oke? Ou mèt rilaks, rilaks ou, ou mèt poze, ou mèt tann mwen la, mwen m ap jere sa. Tonton pa vle anyen mal rive w. M ap wè kote m ap jwenn li. Tonton poze. Ou pa bezwen sezi. So, m jis vin la pou m ka konnen kijan w ye. Di m non, ou anfòm? E sezi m sezi la wi, sa w vin chèche la? Bon, si tonton m te la. Bon, beb. M pa di w pa di m beb. Pa rele m beb. Si tonton w te la, m panse ke li pa t ap pran sa pou anyen. Se jis m pase vin wè w. Li konnen w? Ya, m konnen, li pa konnen m. An pasan, di m non, ou anfòm? Ya, m anfòm. M ka fè yon ti touche vant ou? E non, ou pa gen dwa sa. M oke, tout bagay anfòm. E pa sa w t anvi konnen? Bebe, poukisa w pa vle konprann mwen? Kisa pou m konprann ou an? Bon, ou ka imajine tout sakrifis m fè? M soti jis lakay mwen. M pa menm konnen si tonton w pa te la. Ou wè m vin la, jis m ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ebyen ou k dwe fè sakrifis ou, m pa mande w sakrifis baz. Men beb, m riske pou lanmou ke m gen nan kè m pou ou. Konbyen fwa m di w m pa anvi tande mo sa nan bouch ou, bem. Men bebe m renmen w. Men bebe ou renmen m de what? So pou m byen di w, wè lanmou m gen pou ou a, li tèlman lou. Men bebe fò ti kanpe bale a, m ap pale ansanm avè w. M pa anvi tande w, e sa m di w wi, si se pou mwen w te gentan deplase deja, lage. Dadou cheri, koute m beb. Je t'aime pa m nan tèlman lou, li ta merite pou l leve altè. M panse l t ap pi lojik wi si w te pale avè m pi saj. Si w te aji tankou moun de byen, m t ap adrese m a ou tankou moun de byen. Men konpòtman w bay la, se konpòtman moun lari w bay. Donk m adrese w tankou moun lari. Konpòtman moun lari? Pou ki rezon w di m pawòl sa a menm? Talè. M gen yon kesyon pou ou. Wi. Lè Dadou te prezante w a mwen, antanke kisa li te prezante w a mwen? Mennaj. Wi. Epi e pa Dadou di m ou fin ansent li, epi w di li chache papa pitit li. Se sa l di w? Wi, se sa l di m wi. Men li pa eksplike w anyen ankò? Non, kounye a la, ban m vèsyon pa w. Ban m di w byen. Dayè, m pa m osi vagabon ke sa pou m ta fin ansent yon fi pou m pa ta pran responsabilite m. Donk, ann pale etanke de jèn gason. Men kisa m pral di ak ou, bro? Men se tande m. Kisa m pral di avan w? Babe, ou ka imajine, depi lontan lè m te konn wè w m ap pale ansanm avè w, ou te toujou konn di m renmen w. Ou wè malgre ensidan an vin rive, ou arive w ansent, e m chwazi, m vle pran responsablite a, m mete w ansanm avèk bebe a. Mèsi, m pa anvi sa. E sa m di w, m pa anvi sa. Ebyen deplase, m pa anvi tande w non, e sa m di w, ou deranje m. M konnen w t ap dan le bezwen. M te pote 500 dola pou ou menm si li pa anpil, jis pou ede w ansanm avèk bebe a. Ou frekan, sa m fè 500 dola? M di w m gen nesesite 500 dola? M di w m grangou 500 dola? Skinny, ou wè anvan m kase bale a nan tèt ou, deplase. Babe, ou wè si w frape bale a nan tèt mwen. Chak tan w di mo babe sa ou deranje m. W ap gen rezon. Paske m fè drès tan an, m soti lakay mwen, m vin jis la, jis m ka pale ansanm avè w. Men plis babe, ban m yon ti tan m pale ansanm avè w. Ok, m ap tande w. Dadou rele m. M al kote l sou pak la. Yo gon bagay nou fin pale. Epi, bon, pa emosyon, donk pa emosyon m vire do m ale. Kòman w fè vire do kite? Tande m, gason, gason ye tou menn. Fò eseye konprann mwen tou menn. M vire do m ale. Pou m tounen nan de twa minit, m jwenn Dadou ak yon lòt nèg. Ou jwenn li ak yon lòt nèg? Klè. Kòman ou jwenn li ak yon lòt nèg la? Wi, m jwenn li ak yon lòt nèg. Men nan ki pozisyon ou jwenn li ak yon lòt nèg pou ou gentan vire do kite Dadou? M pa konprann ou. Ban m ba w prèv. Ki prèv w ap ban m ankò la? Ou pa kwè, ban m ba w prèv. Nan lari moun yo kanpe, m pa konprann. Men, gade video sa. Sa bagay sa ye? Ou wè men lanmou wi. Gade. E pa Dadou sa? Bon e mwen pa bon an. Gade. M poko konprann. Ok, ki rapò sa gen de sa n ap pale a? Ki rapò sa gen a de sa n ap pale a? M pa wè rapò i gen. Imajine w, tankou etanke yon gason pou fi fin di w li ansent pou ou, nan de twa minit ou vire, men kisa w jwenn avè l. Nan menm jou a? Nan menm menm kote, de twa minit, men sa m jwenn avè l. Men sa m jwenn avè l. Bon, mwen menm etanke gason, eseye konprann. Eseye pale a pitit ou a, tande. Eseye pale avè l menm. Cheri, mèsi paske w fè m kado ti tan sa pou m pale ansanm avè w. Men, pou m kòmanse m ap di w, m pa janm sispann panse a ti tan nou te pase sou pak la. Ki ti tan? Nou te pase yon ti tan sou pak ansanm? Ou fè m sezi. Ou jwenn mwen chita, ou vin chita bò kote m. M tande w men m pa t pase tan avè w. Retire sa nan lespri w baz. Ya beb, m konnen se mwen ki te vin jwenn ou sou pak lan. Men, a chak fwa m kouche, m pa janm sispann imajine bebe ki nan vant ou an, si se yon tifi l ap ye oubyen si se yon ti gason. Paske m pa gen lide ki pou di m lè m nan lari ki rad pou m achte. Èske se rad tifi oubyen rad ti gason? Mwen ki te di w tout bagay sa yo? Mwen ki mande w pou fè tout bagay sa yo pou mwen? Se pa ou menm ki te di m fè tout bagay sa yo. Men cheri m konnen se devwa m. Devwa w? Pitit pou ou? M p ap pote pitit pou ou, m te di w sa deja. Babe, sensèman. Pa kenbe m. Ou wè si renmen w se yon peche, m deja nan reskape de lanfè, paske m kondane pou m renmen w. Skinny, Ou konn ki sèvis w ap rann mwen avan m pouse do la deplase. E sa m di w, deplase, m pa anvi tande w. Baby. Wè si tonton m fini vin jwenn ou la, l ap mal pou ou. Skinny, deplase m di w! Babe, ou ka remake ke m poko menm deplase prezans ou gentan manke m. M pa santi m ap gen kouraj pou m deplase san ke m pa di w sa m gen pou m di w la. M ap pouse w, Skinny. Babe, please. Pa fè m tenten konsa, gade frekan. Deplase, deplase m di w m pa anvi tande w e sa m di w. Ti gason an vini deranje m nòmalman wi.